pa t janm konn nan zen. Si yo pa fouye m, kòman w ap fè wè m? On grenn pwoblèm ou te toujou gen depi lontan, ou te parese. Sa m te toujou ap di Mechan sa. M di Mechan, fè ach travay! Ou p ap regle anyen. Se pa Mechan k kenbe w nan kòlèt pou konkou jou, w p ap fè anyen. Men m pa t konn tande w nan zen, nan anyen. Lè m vin wè w nan tout zen sa, m p ap ba w manti, rive on moman, si m vle di w vrèman anfas ou, m te desi. M di non, sa se pa H pa m nan. Èske w konsyan kòmsi jodi a ou ka di kèt, waw, m te fè kèk erè ki te pouse m la nan tout zen sa yo? Wi. M konsyan de sa. Si jou sa yo te retounen, ou t ap epanye yo? Non. Ou t ap refè menm jan ankò? M konsyan ke m gen bagay m pa t sipoze fè, men kanmenm m di fuck it, fuck yo te fèt. Ok. But I have my husband. Se te sa misyon an ou kwa? Kè m kontan. I'm happy. Ah, a la fen. Okòmansman m te, m pa t renmen, m pa t renmen. Men se pa mwen menm ki chache, èske w konn wè mwen menm k ap pwovoke? Men ni, m pa gen pwoblèm avèk koup lan. M gen pwoblèm avèk jan bagay yo kòmanse an. E jan yo fèt la, tout pale yo. Ou antre ladan yo twòp. Non, ou konnen, m pa wè w lontan. M pa wè w lontan, m te di, jou m wè w, fò m fè ti pale avè w. Non, nou pa pral antre nan detay, paske m respekte fanmi, e m vin aprann konnen, nan fanmi, gon seri de bagay kòmsi ki dwe pwoteje. E pe enpòt jan sa te kòmanse an. Men, jan m di w la, jan sa te kòmanse a, li te vrèman kòmsi, pou mwen menm.